Si w renmen travay la, si w ta renmen jwenn enfòmasyon sa yo toutan, si w ta renmen pou frè w yo, sè w yo, zanmi w yo jwenn enfòmasyon sa yo tou, pa bliye pou renmen, pataje epi abòne. Like, share, subscribe. Kouman nou ye? Non pa m se Dominique Cam. Nou gen plis ke 7 an depi nou ap pote enfòmasyon pou ou, prezante dokiman devan w e fè etid avè w pou nou reponn avèk kriz idantite ke pèp ayisyen ap soufri anba. Ki keksyon nou adrese? Keksyon an se kiyès mwen ye? Ki kote ke pèp ayisyen an soti? Kouman nou fè rive kote ke nou ye a e ki kote ke nou sipoze ale? Pandan tout etid sa yo, nou antre nan listwa imanite e nou antre nan pawòl Kreyatè a menm pou nou pote repons lan pou ou. Si w wè ke etid sa yo ede w, si w jwenn kichòy nan tout travay sa ke nou ap fè yo, sipòte nou jodi a. Nou ap fè yon gwo revèy anndan Ayiti menm nan mwa jiyè a, kote ke nou prale Senmak, nou prale Okay e nou prale sou Channmas la anndan Pòtoprens pou nou kontinye travay sa. Se nou menm ki zosman chèche yo, se nou menm ki ap dòmi espirityèlman e lè a rive pou tout Ayiti nèt reveye. Ou kapab sipòte nou pa plizyè fason. Ou kapab fè donasyon pa w la sou PayPal. Lè w ap voye l, w ap ekri an kreyòl, Vwa Izrayèl @yahoo.com. Ou kapab fè donasyon an sou Cash App. W ap itilize cashtag Vwa Izrayèl. Ou kapab fè donasyon an sou Zelle tou. W ap voye l sou dominiquecam@yahoo.com oubyen ou kapab voye l pa Zelle sou nimewo 646 425 09 23 oubyen ou kapab monte sou paj GoFundMe an tou. Ou prale sou gofundme.com, w ap fè yon search pou Izrayèl Leve Kanpe e w ap kapab fè donasyon pa w la sou paj sa a. Lè w antre nan paj Izrayèl Leve Kanpe a, w ap mete montan ke w vle done a, apre w ap mete tout rès enfòmasyon yo. Pou Western Union, pou MoneyGram oubyen pou plis opsyon toujou, rele m nan 646 425 09 23. Men anpil chay pa lou. An nou tout patisipe nan fason ke nou kapab la pou pèp Izrayèl la kapab rasanble. De l'étranger, bonjour et peut-être bonsoir politiquement, socialement et économiquement. Ravi de vous retrouver professionnellement et objectivement à l'heure de votre émission de prédilection et imbattable Blocus. Alors Blocus, c'est une émission sociale, politique, économique, juridique, civique, scientifique, philosophique, technologique et culturelle. Elle vous est présentée en direct et simultanément du lundi au vendredi de 5h à 7h PM sur la chaîne 2, le réseau mondial de la connaissance et du savoir, 106.5 Storm FM, la fréquence de la méthodologie et de la pédagogie. Nous sommes également live sur YouTube. Alors, bonne semaine sainte à vous tous et à vous toutes. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité, du savoir et de la connaissance. Merci de votre précieux et indescriptible attachement. Radio Téléstorm, la tempête de la vérité, de la rigueur, de l'éthique, de l'équité, de l'équilibre et du professionnalisme. Quelle est l'importance de la Semaine sainte pour les chrétiens et protestants, catholiques, musulmans, juifs et israélites, entre autres? C'est autour de ce grand point biblique et théologique que nous allons nous entretenir aujourd'hui avec les chrétiens bibliques Dominique Cam et Jean-Denis Lovens. Alors bonsoir et spirituellement et bibliquement et Dominique Cam et Jean Louvens et Jean-Denis Louvens, bienvenue à Radio Téléstorm, véritable passerelle d'échange, de débat constructif et de proposition. Alors Dominique, nous saluons l'autre fois encore. Ok, mèsi, mèsi Pierre Richard, nou salye w tou e nou salye tout chè oditè e telespektatè Radio Téléstorm yo, nou salye tout moun ki ap gade nou toupatou anndan Ayiti, toupatou nan dyaspora, toupatou, tout kote ke w ye, nou salye w. E nou salye espesyalman tout fanatik emisyon sa a. Nou salye w. Tout à fait. Alors, nous saluons tout. Alors, Jean-Denis Lovens, nous saluons. Bienvenue à Radio Téléstorm. Nou salye w, Pierre Richard. Nou salye osi tout zanmi oditè telespektatè Radio Téléstorm yo. Nou salye entènot yo k ap swiv nou sou YouTube la tou. Nou salye tout zanmi oditè k ap tande nou. Nou salye patikilyèman zanmi k rekonèt nou pou mesaj ke n ap pote nan milye ayisyèn nan. Tout à fait. E alò, e n a pral gade e enpòtans Semèn Sent lan genyen pou lè kretyen, katolik, pwotestan, mizilman epi izrayelit yo. E pou nou rantre danble, e paske mwen, nou menm konnen ke nou menm se de Izrayelit nou ye, se pa vre? E Wi, nou se wi, se sa, se sa, nou pa Poukisa nou bay tèt nou non Izrayelit lan? Sa sa vle di? Eben, Pierre Richard, se pa nou ki bay tèt nou non sa ditou. Lè nou etidye Bib la, lè nou antre nan istwa, nou vin retwouve idantite nou. Nou vin konprann byen ke nou soti nan ren Jakòb, nan ren Izrayèl menm. Ebyen, sa vle di, se pa yon tit ke nou bay tèt nou, men nou se pitit ki soti nan Abraram. E devwa nou, etan pitit Abraram, se pou nou obeyi tout lwa e tout kòmandman ke Bondye te bay Abraram, Moyiz avèk tout rès pwofèt yo nèt. Toutafè, nou pral gade repons Louvens li menm sou kesyon sa. Donk, mwen menm repons mwen m ap di li pa sèlman nou menm, se tout Ayisyen, se Pierre Richard tou. Paske Pierre Richard avèk nou, nou se Izrayèl. Paske Izrayèl nan Detewonòm 28 vèsè 68, lè Moyiz t ap bay lwa yo, li te di granparan nou yo, si yo pa respekte kòmandman yo nan Detewonòm 28 vèsè 15 lan, li di si yo pa respekte yo, men madichon k pral tonbe sou yo. Yo pral transpòte nou pa bato pou n al fè esklav. Yo di, e vèsè 68 la di yo pral transpòte nou ann Ejip. Izrayèl avèk Ejip, si w ap gade tout Bib la, istwa sa a, yo pa t bezwen bato pou t ale ann Ejip. Men kiyès nou ye? Nou se pitit negriye yo. Se nou menm ki te vini pa bato, moun nwa yo. Kidonk, mwen menm avè w, avèk tout Ayisyen, epi tout lòt nwa ki te epapiye atravè lemonn pou te al fè esklav, nou se vrè Izrayelit yo. Toutafè. Enben, nou pral rantre danble nan tematik lan. E ki enpòtans Semèn Sent lan, paske la Semèn Sent, m kwè li biblik, e genyen pou nou menm ki la jodi an nan blokis Dominique? Enben, jan ke Bib la defini l pou nou menm ki se pitit Izrayèl yo, e jan ke Doktè Lovenson di a, Ou ka fè yon ti rale mikwo a pou nou lejèman, Dominique, se tout Ayisyen nèt. Ou te rale l toujou. Rale l, Se tout Ayisyen nèt, prizoumwen, ke sa konsène. Sa ke yo rele fèt Pak la, sa ke yo rele Easter an anglè a, li pa nan Bib la. Lè w gade vèsyon Wa Jak la, ou p ap wè Easter ekri okenn kote, eksepte nan Actes des Apôtres chapit 12. Men lè w ale nan grèk la, w ap wè ke mo ke yo te itilize, ke yo te tradui kòm Easter a, se Pascha. E mo Pascha a, li vle di Passover, fèt delivrans lan. Nou menm, nou t ap sipoze ap fete oubyen ap mache selon fèt delivrans lan avèk fèt pen san ledven an. Sa ki rele Pak oubyen Easter a, Pierre Richard, sa se yon fèt payen ke li ye. Nou pa ta sipoze ap selebre l ditou. Dakò. Ou genyen vèsè biblik ki disponib nan sans sa pou ta kowobore, pou ta apiye sou sa w di an? Wi, definitivman. Sa k fè w di ke se yon fèt payèn, fèt Pak la ye? Eben, ou p ap wè nan Bib la ke li di w Pak se yon fèt payen, men lè nou ale nan Levitik, an nou pran nan Levitik chapit 23, w ap wè ke Kreyatè a te ba nou kèk fèt. Pran pou mwen, frè m, nan Levitik chapit 23, an nou pran nan Bib sa a, nou ap wè ke Kreyatè a te ba nou plizyè fèt pou nou kenbe, e pami yo, li te ba nou fèt delivrans lan. Poukisa li rele delivrans? Paske Kreyatè a te delivre zansèt nou yo nan men Lejipsyen yo. Lè li t ap retire nou nan Lejip, li te fè pou nou te kenbe fèt delivrans lan pou nou memoryalize delivrans sa a, gwo sali sa a ke Bondye te fè pou nou an. Enben, se poutèt sa li te demande ke pou nou fete fèt delivrans lan nan 14 jou nan premye mwa chak ane. E nan demen, se fèt pen 1 ledven an, ke nou sipoze kenbe pandan 7 jou chak ane. Enben, kòm Pierre Richard te mande nou tèks biblik, e se konsa menm ke nou sipoze etidye pawòl Kreyatè a, nou pral ladan l. Se nan Levitik chapit 23, e nou ap li pou nou depi nan vèsè 1 a 2. Levitik 23. 23, vèsè 1 a 2 pou n kòmanse. Li pale de jou fèt yo. Senyè a pale ak Moyiz, li di l konsa, Pale ak moun pèp Izrayèl yo, w a di yo pou mwen, Men jou pou nou mande pèp la pou li reyini pou fè fèt pou Senyè a. Men lè pou nou fè fèt pou mwen. Chak senmenn, nou gen 6 jou pou n fè travay nou, men setyèm jou a se jou repo. Jou sa a, piga nou fè okenn travay, se jou n a reyini pou n fè sèvis pou Bondye. Jou repo. Ok. So, nou wè nan premye vèsè a ke Papa te ba nou fèt pou nou kenbe. Men nou pral wè ki fèt ke li te ba nou pou nou kenbe. Vèsè 4. Vèsè 4, Men jou pou nou fè fèt pou Senyè a, jou pou nou mande pèp la pou li reyini pou fè fèt pou Senyè a. Men dat pou nou reyini pèp la pou fè fèt yo. Vèsè 5, N a fete fèt delivrans lan pou Senyè a chak lane nan 14yèm jou premye mwa a. Ebyen, fèt delivrans lan, nou gen pou nou kenbe li chak ane nan premye jou, nan, eskize m, nan 14yèm jou nan premye mwa a. Poukisa? Donk, an klè, si n ap chèche konnen mwa, jou an ki premye jou an, ki sa l t ap ye la? Ebyen, premye jou a, se t ap nan mwa Abib la. Èske w wè mwa kote ke grenn mayi yo kòmanse ap pouse chak ane? Kote w wè premye ti vè ap soti nan lè w plante mayi? Ebyen, se sa ki mwa Abib la. Se mwa sa a ki premye mwa biblik la chak ane. Ebyen, nan 14yèm jou, nan premye mwa sa a, se fèt delivrans la. Nou te mèt ban mwen an anglè ou an franse, mwa sa a. Abib. Non, Abib se yon mo ke yo, ki plizoumwen di Abib an kreyòl, an franse. Non, pou n ede moun yo konprann. Paske w konnen moun yo abitye avèk janvye, fevriye, mas, avril, me. Ok, li plizoumwen nan zòn mwa avril yo. Ah, ok, dakò. Paske se pou n ede moun yo konprann. Ok, e li enpòtan tou pou nou konprann ke nan jou fèt delivrans lan. Enben, se mwa davril lan, se ladann nou ye la, pratikman. Nou ladann la. Ou pa janm konn se pa pou Pak la, èske nou pa tonbe daplon apati de sa w di an? Enben, kisa Pierre Richard Sa vle di ke la, ou gen dwa pa, ou gen dwa pa dakò pou di ke se yon fèt payèn, petèt la. Paske si l di se mwa davril la, jan w di l lan, li admèt ke ou ka fete, ou konprann? M t ap di yon bagay, Mesye Pierre Richard. Mwa Abib la, li pa nan mwa davril la dirèkteman. Pou w konnen premye mwa, paske Bib la li menm li gen mwa yo, kote nèg yo te vin chanje li, dan la Renesans. Premye mwa, ou jwenn li, li antre mas avèk avril. Li kòmanse nan ekinòks prentan, selon liv d'Enòk. Liv d'Enòk la, liv d'Enòk la an pati fò n di se yon liv ke tout Ayisyen konnen pa kè, tout ansyen granmoun nou yo, paske yo konn kontwole lalin byen. E se nan liv sa a ki montre w lalin nan byen, ou pral konprann premye jou nan premye ane a ou dwe estatiye nan ekinòks prentan. Kounye a, pandan w tonbe nan ekinòks prentan, w ap kontwole nouvèl lin nan. Premye jou nouvèl lin nan, se premye jou kòmansman ane a ki nan ekinòks prentan. Dakò. Pou n pi byen konprann deba a, e n ap eseye e sitiye l nan kontèks li. Ann gade semèn, m ta ka di kèlke jou avan lamò de Jezi. E dabò, ann kanpe Jezi an, misyon l, paske avan n rive la, fò n pa antisipe. Kisa Jezi a reprezante pou nou menm ki la a jodi an? Jezi Kris, nou pa konnen, listwa rapòte, Labib rapòte ke Bondye te tèlman renmen Pitit li, l voye l vin mouri pou limanite, e l te gen yon misyon byen espesifik ke l te vin regle sou latè. M pa konnen si n gen detay sa yo m gen an. Eben, trè byen. Pierre Richard, Nou wè ke Pitit Bondye a, e Bondye te anonse pwofèt Izayi ke Pitit la t ap vini nan Izayi 7 vèsè 14, li te di l ke Pitit la ap vini, manman n ap rele l Emanyèl. Ebyen, Pitit Kreyatè a, Emanyèl, li gen yon misyon ki byen detèmine. An nou fè Bib la pale, an nou pran Izayi 49 vèsè 5. Izayi 49 vèsè 5, 6, 7 pou nou wè ki misyon ke Papa nou ki nan syèl la te anonse ke Pitit la ap genyen sou tè a, e se wòl sa a menm ke li jwe. E nou pral analize pi devan kouman sa wè avèk fèt delivrans lan. Ezayi 49, vèsè 5. Ezayi 49, vèsè 5. Wi. Se Senyè a menm ki chwazi m depi m fèt pou m sèvi l. Pou m fè fanmi Jakòb la tounen vin jwenn li. Se Kreyatè a menm ki chwazi m. Depi anvan menm ke mwen te nan vant manman m. Pou mwen fè kisa? Pou m fè fanmi Jakòb la tounen vin jwenn li. Pou m fè fanmi Jakòb la tounen vin jwenn li. Men misyon Emanyèl. Kontinye pou nou, frè m. Pou m sanble pèp Izrayèl la mennen ba li. Pou sanble pèp Izrayèl la. Poukisa? Paske Kreyatè a di nou atravè tout pwofèt yo ke Izrayèl te vin epapiye nan tout kat kwen lemonn. Izrayèl nan tout wayòm, yo pale tout lang. Izrayèl gaye, li nesesè pou Kreyatè a kounyela itilize pitit li yo pou yo sanble pèp Izrayèl la pou li. Kontinye pou mwen. Senyè a ban m bèl pozisyon sa a, se li ki tout fòs mwen. Kontinye. Vèsè 6, Senyè a di m konsa, Wi, sèvitè m lan va fè fanmi Jakòb la kanpe ankò. Wi, Emanyèl, Pitit Bondye a, va fè fanmi Jakòb la kanpe ankò. Fanmi Jakòb la, se Izrayèl. Li va fè Izrayèl kanpe ankò. Kontinye. La fè ti rès pèp Izrayèl yo te depòte a tounen lakay yo. Oke. So, misyon n, se pou l al chache pèp Izrayèl la tout kote ke yo ye, nan tout kat kwen lemonn, pou fè yo tounen lakay yo. Poukisa? Se poko sa toujou. Oke. M ap fè li. So, menm avan w kontinye, l ap fè yo tounen lakay yo. Poukisa, Pierre Richard? Pou li kapab etabli Izrayèl kòm yon nasyon ankò. Lakay yo, klarifye sa pou nou. Ki bò lakay yo ye? Eben, lakay yo se tout tè sa yo ke Kreyatè a te òdone depi nan kreyasyon, ke li te mete apa pou Izrayèl. Nou wè nan Detewonòm chapit 32, ke Kreyatè a di konsa, lè li t ap separe pitit Adan yo, lè li t ap bay chak nasyon mòso tè pa yo sou latè, li te ba yo pòsyon pa yo a dapre kantite moun ki ap soti nan Izrayèl, dapre nasyon Izrayèl la. Ebyen, li di nou ke Izrayèl t ap tounen dè milya de moun, paske li di nou ke si w kapab konte sab ki sou lanmè a, w ap kapab konte konbyen pitit Izrayèl fè. Si w kapab konte etwal yo, w ap kapab konte konbyen pitit Izrayèl fè. Li ba nou anpil tè, e se sou tè sa yo menm ke li pral rasanble nou, e Ayiti jwe yon gwo wòl ladan l. E se sou tè sa yo menm ke li pral etabli Izrayèl ankò kòm nasyon ki pi wo e ki pi gran ke tout lòt nasyon ki sou tè a. Toutafè, n a pral wè lòt aspè, e ou pale de Emmanuel, men e teyolojyen k ap swiv ou la gen dwa di w, bon, non sa yo se plis non fransè, e Jezi, Jezi Kris, m pa konnen Yahshua, e kiyès ki non, m pa konn si nan langaj arameyen oubyen ebre, ki non teyoloji, ki vrè non menm Emmanuel lan, li se fransè oubyen m pa konnen, vrè non Pitit Bondye a? Pou nou di trè trè byen, Pierre Richard, pa gen moun sou tè a, jounen jodi a, ki kapab pale ansyen ebre a byen. Paske si w pa t janm tande yon langaj nan vi w, ou pa kapab pwononse chak mo ki nan langaj la jan ke moun ki te konn pwononse l yo te konn pwononse l. Men nou kapab di ke non Imanyèl la se yon non ebre ke li ye. E se tout non ebrayik yo nèt ki vle di yon bagay. Pa egzanp, non Izayi a, an ebre, li prizoumwen sonde Yashaya. Kisa ke nou wè ladan l? Nou wè de mo. Nou wè Ya, ki se youn nan non Papa nou ki nan syèl la. Nou wè Yacha, ki vle di sali. Ebyen, non Yashaya a vle di sali de Ya, sali de Papa nou ki nan syèl la. Parèyman, Abraram, non sa a, se twa mo ke li ye. Li vle di père de plusieurs nations. Non Imanyèl la se yon non ebrayik ki twa mo tou. Im se yon non ebrayik ki vle di avèk. Anou se yon non ebrayik ou yon mo ebrayik ki vle di nou. E El se konsa ke yo di le Tout-Puissant an ebre. El vle di le Tout-Puissant. Se mo El sa a ke yo tradui kòm Dye, se mo El sa a ke yo tradui kòm God. Lè w mete l ansanm, Im ki vle di avèk, Anou ki vle di nou, El ki vle di le Tout-Puissant, Im, Anou, El vle di, an bon kreyòl la, le Tout-Puissant avèk nou. Li se yon mo ebrayik. E se tout non ebrayik yo nèt ki gen yon siyifikasyon byen detèmine. Dakò. M ap pwofite de okazyon sa a pou m relanse deba sa a ki toujou ap fèt antre Papa, Pitit lan, Lespri Sen an. Gon kote ou wè lè Jezi, pandan l te an misyon sou latè, l montre ke dèfwa l adrese l dirèkteman a Papa a. Gen moun ki di, bon, ou pa gen dwa. Gen moun mwen resevwa la nan blokis ki di ou pa gen dwa loure non Jezi paske se Pitit lan, se Papa a pou priye. Kòman w wè tout kontwovès sa yo ki genyen nan kesyon sa a? M pa konnen si w kwè nan kesyon Trinite an. Non. Men ankò, kesyon ke w poze dirèkteman, li pa difisil. Paske Mesi a te di nou kouman pou nou priye. Èske w vle li? Bon, nou tout, nou pa bezwen li l. Tout Ayisyen ki ap tande vwa m konnen priyè sa a. Frè m, èske w kapab di priyè a pou mwen, silvouplè? Notre Père a? Wi. Ou mèt li l. Ou pa bezwen li l non, paske nou tout konnen l. M panse fò n li l menm. Ann li l. Eben, ann nou li li. Trè byen. Ann ale nan. Paske w ap mal pou jwenn yon Ayisyen ki pa konn vèsè sa yo. Ki pa konn Notre Père. Li te di kijan pou nou priye. Se nan Matye. Raple m vèsè a. W ap jwenn li Matye, w ap jwenn li nan Lik, w ap jwenn li nan plizyè. So, lè nou gade priyè sa a, Paske disip yo te mande Mesi a kouman pou nou priye. E kisa ke l te di? Li te di, Piga w fè tankou Farizyen yo. Piga w kanpe nan piblik pou w ap pale byen fò, pou priye pou inèdtan, pou tout moun ap tande w, pou tout moun di, A, ala w frè ki konn priye non. Non! Kreyatè a di konsa menm avan Mesi a di konsa, menm avan ou mande papa l papa w yon bagay, li deja konnen kisa ke w bezwen. Ou pa bezwen rete nan repetisyon pou fè inèdtan, twazèdtan w ap priye, e ou pa bezwen fè l avèk yon vwa byen wo tou. Poukisa? Paske se konsa ke ipokrit yo fè. Li di, lè w ap priye, w ap antre nan klozèt ou, sa vle di ou kapab rete poukont ou, e li di, men kisa ke ou ap di lè w priye. Dakò, men an atandan ke nou jwenn priyè lan, ou jwenn li? Bon, an atandan ke nou jwenn li, men gen yon lòt aspè nan menm deba a, e m raple m ke disip yo te mande l kiyès ki Bondye a. Ou raple n istwa sa? Men wi, nou raple l trè byen. Eben, men sa w ap fè. Bon, tann dat m avèk nou, n ap mande m kiyès ki papa m la. Nou pral ladan l kounye la. La, se pa nan aspè priyè la. Fò n wè, fò n analize de aspè sa yo. Di priyè a pou nou, frè m. Pou nou ka tou fini ak priyè a. Ou konn priyè a deja. Priyè a se Notre Père qui est aux cieux, que ton nom, ale frè m. Soit sanctifié, que ton règne vienne. Ann pran kreyòl la. Ann pran kreyòl la. Ou pa wi, tout moun konnen. Li di, lè n ap lapriyè, pa fè tankou ipokrit yo ki renmen kanpe nan mitan sinagòg ak nan pwent kalfou pou yo lapriyè. Yo fè sa pou moun kapab wè yo. Sa m ap di nou la a, se vre wi, konsa yo tou jwenn rekonpans yo. Men nou menm, lè w ap lapriyè, antre nan chanm ou, fèmen pòt ou, lapriyè Papa ou ki la, fèmen chanm ou, fèmen pòt ou, lapriyè Papa ou ki la pou kont li avè ou, konsa, Papa ou menm ki wè sa ou fè an sekrè a, li ki va ba ou rekonpans ou. Ok. Nan 7 la, l di, lè w ap lapriyè, pa plede repete yon bann pawòl pou granmesi. Se konsa moun lòt nasyon yo fè. Papa nou pa soud. Kontinye. Yo mete nan tèt yo, Bondye va tande yo si yo pale anpil. Piga nou fè tankou moun sa yo, paske Papa nou tou konnen sa nou bezwen avan nou mande li. Men ki jan pou nou lapriyè. Papa nou ki nan syèl la, nou mande. So, li di, men kouman pou nou lapriyè. Li pa di pou nou lapriyè pou n di Jezi oubyen pou n di Emanyèl. Li di pou nou di Papa nou ki nan syèl la. Kontinye li l ankò. Papa nou ki nan syèl la, nou mande pou yo toujou respekte non ou. Respekte non ou, respekte non Kreyatè a vle di, si Kreyatè a rele tèt li yon lòm de gè, nou pa kapab rete ap repete chak jou ke Bondye se lanmou, se lanmou, se lanmou. Non. Li pa lanmou sèlman. Li beni moun ki fè byen yo, men moun ki fè mal yo, li vide malediksyon sou yo. Li aji mal avèk yo, li masakre yo, li touye yo. Pou nou konnen non Kreyatè a, se pou nou konnen kiyès ke li ye byen. Non Kreyatè a, kiyès li ye? N ap kite frè a fin li, apre nou ap. Li di, vin tabli gouvènman ou. Vin tabli gouvènman ou. So li di, lè nou priye, pou nou priye pou wayòm nan vini. Se pa pou nou priye pou nou al nan syèl, se pou nou priye pou wayòm nan vini, paske se sou tè sa menm ke wayòm nan ap etabli. Pou yo fè volonte ou sou latè. Wi. Tankou yo fè l nan syèl la. Alelouya. Kontinye. Manje nou bezwen an, ban nou l jodi a. Ok. Padone tou sa nou fè ki mal, menm jan nou padone moun ki fè nou mal. Manje ke nou bezwen jodi a, men ni. Se lapawòl Kreyatè a. Se li menm pou nou manje maten, midi e swa. Ok, Pierre Richard, ou te gen yon dezyèm kesyon. Dakò. M te di w ke disip yo t ap mande l kiyès ki Bondye a. Ok. Enben, kisa ke li di li menm? Li di konsa ke Papa l pi gran pase l. Nou sonje nan Matye 24, lè disip yo te mande li, kilè ke li ap retounen? Li di konsa ke li pa konnen. Pa gen pyès moun ki konnen, menm li menm, sòf Papa a ki nan syèl la. So la, nou wè ke li te detache l. Dakò, men sou pwen sa a, Dominique, ann wè double dimension de Jésus-Christ, paske Jésus-Christ homme et Jésus-Christ, ki lòt dimansyon an, li gen Jésus-Christ Dieu. Ou ka eksplike n pandan l te sou tè a, kilè l te òm nan, epi kilè l pran dimansyon Dieu a? Eben, mwen pa wè. Ou pa t wè de dimansyon sa yo? De dimansyon. Ou pa wè. Paske, sonje byen, nan Lik 24, vèsè 25, li di, sa se Mesi a ki ap pale, li di ke nou ensanse si nou pa konsidere e kwè nan tout sa ki soti nan bouch pwofèt yo. Bondye te anonse ke Emanyèl ap vini soti nan ren David. Se pitit David ke li ye. Eben, Emanyèl, pitit Bondye a, li se pitit David. Li pa demi Dye e demi lòm. Si li demi Dye e demi lòm, li pa pitit David vre. Li pa menm bagay avè m, li pa menm bagay avè w. Li se yon èt ki diferan, yon èt ki inik. E Bib la, li pa sipòte sa. Li te 100% òm. Men li te gen yon misyon ki trè, trè, trè detèmine. Èske se vandredi sen reyèlman, tout done ki disponib yo, ke Jezikri te mouri? Èske se dimanch Pak reyèlman li resisite? M pa konnen si w gen, paske m wè gen de teyolojyen ki konteste dat sa a. Èske ou menm ou ka vin avèk de fon apwòch biblik pou montre ke swa l te mouri vandredi sen, 3 jou, li pase vandredi sen, samdi, epi l resisite dimanch Pak? Paske mwen bagay sa ap fè deba vrèman nan sosyete a. An nou wè kisa Bib la di. An nou wè kisa Bib la di. An nou ale premyeman nan Mak 8, vèsè 31. Paske se sa ke mwen konnen depi m piti nan lemonn kristyanite, yo di nou ke li mouri vandredi sen, li leve dimanch maten. Men si l mouri vandredi sen, dirèkteman avan ke jou saba sa a te vini, paske gen plizyè saba, si se te saba ebdomadè a ke nou pran pou nou di ke li te mouri vandredi sen, jan ke yo di l la, si li reveye dimanch maten, konbyen jou sa fè? Si l mouri vandredi, an nou mete l 3 zè vandredi, 3 zè samdi fè yon jou, 3 zè dimanch fè 2 jou. So li pa menm fè 24 è tan, li pa menm fè 48 è tan mouri vre menm. Si ke se konsa ke nou pran l, men an nou wè kisa Bib la di. An nou ale nan Mak 8 vèsè 31. Mak 8 vèsè 31, Apre sa, li kòmanse di disip li yo yon bann bagay. Li di yo konsa, Mwen menm moun Bondye voye nan lachè a, kidonk yon Bondye ap rele moun Bondye, mwen gen pou m soufri anpil. Chèf fanmi yo, chèf prèt yo, direktè lalwa yo, yo youn pap vle wè mwen. Y a fè touye m, men sou twa jou, mwen gen pou m leve soti vivan pami mò. La l konfime 3 jou an wi la. Li konfime 3 jou a. Eben, si ke li konfime l, e se pa la sèlman, an nou pran nan Jan 2 vèsè 19 a 21, se pa la sèlman ke li konfime l. So, si ke li konfime 3 jou, kouman nou menm nou fè aksepte ke li mouri e resisite nan 36 è tan, nan 48 è tan? Non, men eben se la, si w gade, si w fè kalkil lan, si n ap fè kalkil lan, e li pa 3 jou. Li pa 3 jou. Sanble ke se lendi. Èske w konprann de l'avis de certains théologiens? Oubyen petèt li te resisite. Oubyen petèt li te mouri avan vandredi. Oubyen li mouri swa jedi, swa jedi sen. Oubyen ou konprann li resisite dimanch Pak. Sa m ta kapab. La se de deba pou n fè sou sa. Ok, sa m ta kapab di, Bib la klè sou sa, sou jou yo. Si w ale nan Jenèz premye vèsè 5, kote Kreyatè a li kalkile yon jou. Li di yon maten pase, yon swa pase, se te premye jou a. Kidonk, pou gen yon jou, fòk gen yon maten, fòk gen yon swa. Nou dakò tout verite sa yo anndan lekòl, men kou n antre nan Bib la, nou dakò l jan yo ban nou l lan. E, pa egzanp, lekòl yo aprann nou yon jou gen 24 èdtan. Menm jan Bib la di l tou, paske Bib la di fòk gen yon maten, fòk gen yon swa. Pa egzanp, nou nan radyo, nou nan Storm TV la, li fè 5 è 33, pou m gen yon jou, se demen k ap fè m yon jou depi m la, a 5 è 33. Kidonk, fò l egal a 24 èdtan. Nou dakò tout bagay sa yo nan lekòl, men kou yo ban n relijyon an, yo di n men ki jan l ye, nou pran l, nou pa menm al verifye. Paske Kreyatè a li menm dan lakreyasyon, li te byen dakò nan Jenèz premye vèsè 5, li di pou yon jou, yon jou genyen yon maten, yon swa ki se te premye jou a. Donk an klè, vandredi sen li mouri a 3 zè, nèspa? Wi, plizoumwen. Vandredi sen l bò samdi. Konbyen l ba ou la pratikman? Paske n ap fè kalkil lan. Wi, si n ta pran vandredi sen, nou di vandredi 3 zè. Ebyen samdi. Samdi 3 zè fè l yon jou. Epi dimanch maten, paske yo di ke li leve dimanch maten. E pa menm dimanch 3 zè non, dimanch maten t ap fè w yon jou edmi. Nòmalman. So, kristyanite nan monn, lemonn kristyanite a, Nou deklare ke li fè yon jou edmi sèlman. Men ak bouch pa l, plizyè kote, nou kapab pran lòt vèsè pou ou, plizyè kote ke li di disip li yo, ke mwen p ap ba ou okenn siy, eksepte siy Jonas la. Jonas te fè 3 jou, 3 nwit nan vant pwason an, e se 3 jou, 3 nwit ke Mesi a te fè tou. Eben, ki kote ke konfizyon an? Petèt li ka gen yon lòt tradiksyon, paske Bib lan gen anpil metafò. Li gen dwa se pa nan tradiksyon literal lan nou ye. Èske w konprann sa m di w lan? Paske si n pran l tekstyèlman, li pa bay rezilta sa. Men petèt pou Jezi, pou Labib gen yon lòt apwòch sou la kesyon. Non, men si ke yo, Matye di sa, Jan di sa, Lik di sa, yo tout di 3 jou. Li deklare ke nou ap bay siy Jonas la, Jonas, se 3 jou 3 nwit ke nou li nan liv Jonas la, ke Jonas te fè nan vant pwason an. So, li pa kapab anyen eksepte 3 jou 3 nwit. Dakò, toutafè. An nou wè lòt aspè. Men kisa nou kapab fè tou? Nou kapab kounye la konsidere poukisa yo panse sa. Yo panse sa akoz de akoz de jou saba ke nou wè ki nan tèks biblik la. An nou al ladan l pou nou wè poukisa ke yo di sa. An nou ale nan Lik 23, vèsè 54. Se la ke yo ale pou yo di konsa ke li te mouri avan saba a. An nou fè yon ti etidye l tou piti, pou nou wè èske sa ke nou te aprann anndan legliz la, èske se sa ke Bib la di vre. An nou ale. Ok, Lik 23. Se nan. Vèsè 54. Wi. Se te yon jou vandredi, repo a ta pral kòmanse. 55. Kanpe la. So kreyòl la, li fè nou anpil tò, li ba nou anpil defo. Gen anpil kote ke Bib franse a di yon bagay, Bib kreyòl la di yon lòt bagay. Gen anpil kote vèsyon Wa Jak la di yon bagay, kreyòl la di yon lòt bagay. An nou pran nan, tcheke l pou mwen nan Bib franse a, oubyen m kapab pran tou nan Bib angle a, apre m ap di nou egzakteman. Ok. Nou prale nan Lik chapit 23. E m ap tou tradui l pou nou. Nou prale nan vèsè 54. Nou li ladan l. E jou sa a, se te yon jou de preparasyon. So, kreyòl la di se te yon vandredi, men wa Jak la pa mete non vandredi a ladan l ditou. Li di ke se te yon jou preparasyon, paske saba a t ap vini. Se te yon jou de preparasyon, paske saba a t ap vini. Enben, lè nou li l anndan legliz, nou mete nan tèt nou ke se saba ebdomadè a ki ta pral vini. Men se pa li menm ditou. Paske Bib la pale nou de mè saba. Kisa mè saba vle di, frè m? Donk, saba m yo. Saba m yo. So gen plizyè saba. Gen saba ebdomadè a, e lè Kreyatè a ba nou fèt pou nou selebre, gen jou nan fèt sa yo ke li rele jou wo oubyen jou sabatik, jou saba. Se fèt delivrans lan ki ta ki ta pral vini. E apre fèt delivrans lan, se fèt pen 1000 an. Premye jou nan fèt pen 1000 an, se yon jou saba ke li ye. Se preparasyon ke yo ta pral fè pou jou saba sa a. Se pa t saba ki vini chak setyèm jou a. Se pa t saba ebdomadè a. Kote ke Bib kreyòl la di, se te yon vandredi, nou wè nan Bib anglè a, se pa sa ditou. Se te jou avan saba fèt pen 1000 an. E jou sa yo, Pierre Richard, yo kapab tonbe sou nenpòt jou nan mwa a. Yo kapab tonbe sou nenpòt jou nan mwa a. So li trè, li pa trè pwobab non. Sa ke li te ye, se dèske jou saba sa a, li pa t tonbe nan vandredi jan ke yo te di a. Dakò. An nou lòt aspè, aspè nou pral manyen la, li pral alimante anpil deba, hein, e li pral sisite anpil kòmantè avèk, m ta ka di, li pral sisite anpil remou, hein, paske deba teyolojik e alafwa biblik n ap fè jodi an. M tande anpil teyolojyen, m tande anpil òm espirityèl, lè y ap analize ka Jida a, yo afime ke si se pa t Jida, krisifiksyon Jezi an, li pa t ap vin yon reyalite. San Jida, e rèv Jezi an pou l te vin mouri sou lakwa, li pa t ap vin yon reyalite. Dans ce sens, ann wè, ann analize le wol, m kapab di, ke Jida jwe, e paske Jida, kèlkeswa jan w pran l, li favorize, si w ta vle m di l konsa, e sa k pou te fèt lan. Fòk le Fils de l'homme, fò l te vin mouri sou lakwa, e pou l te pèmèt li sove limanite. Kèlke pa, m tande gen tewolojyen k di Jida gen yon gwo wòl li jwe, m pa konnen si w pral dakò avè m. Nan sans sa, èske wòl li t ap jwe a se te yon wòl pirman satanik? Èske se Satan ki t ap jwe nan tèt li? Oubyen èske se Bondye nan syèl la menm ki te vle bagay yo rive konsa, li te chwazi Jida? Nan sans sa, tewolojyen ale pli lwen, gen moun ki di, bon, yon nèg tankou Jida, li pa ta dwe al nan lanfè, paske li kontribiye menm nan sa k pou te fèt la. Sa m poze yon kesyon vrèman pètinan la, Dominique Cam. Ann ale, m ta renmen w analize sa. An nou kòmanse avèk de egzanp ki pa twò difisil. Premye egzanp lan se Balak avèk Balaram. Balaram se te yon prèt ke li te ye, men li t ap mache travay pou yon seri de gran wa, gran pwisans sou tè a. Balak se te wa Mowabit yo, e Balak te rele Balaram pou l di Balaram, Vin modi pèp Izrayèl la pou mwen. Pandan twa fwa, Balaram eseye vide malediksyon sou pèp Izrayèl la. Pandan twa fwa, se Kreyatè a menm ki mete pawòl nan bouch li pou di l kisa pou l di pèp Izrayèl la. E sa k soti nan bouch li yo, se benediksyon ke Bondye te mete nan bouch li pou li te pwononse sou pèp Izrayèl la. Men, menm Balaram sa a, Kreyatè a kondane l. Paske se li menm ki anseye nasyon yo kouman pou yo twonpe pèp Izrayèl la. Bondye te kondane l. Konsa tou, Bondye te di Abraram, nan yon rèv ke Abraram te fè, ke pèp Izrayèl la gen pou yo antre nan anndan Lejip pou 400 tan. Sa te soti nan bouch Bondye. Eben, nou kapab di ke Ejipsyen yo te jwe yon wòl ki te nesesè pou pawòl ki te soti nan bouch Bondye a kapab rive vre. Men kisa Bondye te di Abraram? Li te di ke nasyon sa a ap pran w, yo ap aflikte w pou 400 ane, men apre sa m ap delivre w, e nasyon ki te aflikte w la, m ap pini l. Nou tonbe sou Jida. Sonje ke menm lè Pyè te pran pou l te di Emanyèl, Non! Pa gen moun ki pral mete men sou ou tout otan ke mwen la. Kisa Emanyèl te reponn li? Retire toi de moi, Satan! Li te rele Pyè Satan. Menm Pyè ke li te di, se sou pyè sa a ke mwen ap bati legliz mwen, li te rele Pyè nan moman sa a Satan. Poukisa? Paske Pyè t ap travay pou li kontradi pawòl Kreyatè a, pou li kanpe kont sa ki pou rive daprè lapawòl Kreyatè a. Ebyen, rive sou Jida kounyela a. Jida te jwe wòl ke li te jwe a, paske te gen aktè ki pou jwe wòl sa yo kanmenm. Sa k te chwazi aktè sa yo? Yo, se yo menm ki mete tèt yo nan pozisyon pou travay sa a fèt pa yo menm. Li te gen yon kè, yon lespri ki pa t bon deja, ki fè ke li pèmèt ajan Satan yo vin pale avè l, vin sedwi li menm, vin konvenk li pou li trayi Mesi a. Eben, li gen yon pinisyon, menm jan Lejip te pini, li gen yon pinisyon ki ap tonbe sou li pou sa kanmenm. Èske se pa yon senaryo monte de tout pyès depi avan Jezikri vini, tout bagay yo te gentan ekri, hein? Ekri pou di pral gon Jida, Jezi ap vini, y ap asasinen l, etsetera. Èske se pa, ou pa wè l tankou yon film? Men kouman bagay yo, men kouman film nan ye, men kouman bagay yo ye pou Kreyatè a. Kreyatè a di w ak bouch pa l, li deklare lafen okòmansman. Poukisa li nan pozisyon pou li deklare kisa ki pral rive pandan tout epòk yo jiska lafen depi okòmansman? Se paske li deja wè film nan, Pierre Richard, movie a li jwe devan l deja. So, sa ki pral fèt yo, li wè l apre li pase pa pwofèt yo pou li ekri yo sou papye. So, se nan sans sa ke yo detèmine deja. Men se pa dèske li te oblije fèt konsa. An nou gade l pito, se konsa ke li te fèt e Kreyatè a bay yo temwayaj de sa ki pral vini yo. Le sang de Jésus ki te koule an, sa l senbolize, san an, lè san an sòti, sa Ebyen, mwen byen kontan ou retounen sou sa, paske sa gen rapò avèk fèt delivrans lan. Well, li enpòtan pou de gwo rezon. Pou reponn keksyon an dirèk, lè pèp Izrayèl la te rasanble devan Kreyatè a, lè yo te gen Moyiz avèk Arawon ki te kanpe devan yo, Kreyatè a te fè pou Moyiz avèk Arawon pran mouton, m kwè avèk kabrit, pou yo sakrifye yo. E lè yo sakrifye yo, yo pran san mouton an, yo simen enpe nan san an sou lotèl la, e yo simen rès san an sou pèp Izrayèl la. Poukisa ke yo te fè sa? Paske pèp Izrayèl la te peche. E Kreyatè a, daprè lalwa l e kòmandman l, li di, si nou peche, men kisa ke prèt Arawon an, prèt Levi yo kapab fè chak ane pou yo mande padon pou tout nasyon an antye. Pandan ke w ap mande padon pandan tout ane a, men gon lè ki rive, yo mande padon pou tout nasyon an nèt. Eben, lè sa a rive, Kreyatè a, olye, paske salè peche se lamò, depi w peche ou ta sipoze mouri. Men Kreyatè a ki renmen nou, malgre nou peche, li pa kite nou mouri, olye pou nou peye sa avèk lavi nou, li pran bèt la e li aksepte lanmò bèt la kòm dèt ke nou ta sipoze peye pou peche nou yo. E kounyela, bèt la tounen yon sakrifis pou peche nou e Kreyatè a padone nou. Konsa tou, daprè lalwa ke Bondye menm te bay pèp Izrayèl la, nou ta sipoze mouri. Mesi a vin jwe wòl mouton an pou nou. Se pa dèske li te voye l mouri, non, li voye l, nou touye l. E kounye la li di, bon, pliske mwen te pwomèt Abraram, mwen te leve men m anlè, mwen te pwomèt Abraram ke mwen ap fè Izrayèl tounen yon gwo nasyon, li aksepte lanmò Mesi a kòm yon sakrifis, menm jan li te aksepte mouton an, ki pou padone peche nou yo. E fwa sa a, yon fwa e pou tout tan, paske nan dènye tan an, li pral siyen yon nouvo kontra avèk nou. Lalwa ke l te bay Moyiz yo, l ap ekri yo nan kè nou. Lalwa ke l te bay Moyiz yo, li ap ba nou yon espri pou nou kenbe yo. Se pa pou n tande lapawòl la sèlman, men pou nou fè sa lapawòl la mande pou nou fè a. Sur Radio Téléstorm, n ap raple w w ap swiv votre émission de prédilection, votre émission multidimensionnelle Blocus. Li difize, on se le rappelle, en direct et simultanément du lundi au vendredi de 5 heures à 7 heures PM sur la chaîne 2 106.5. Pa bliye, bien entendu, nou live sur YouTube. Ou konn envite nou deja nan Temple du Savoir lan. Nou gen 2 envite jodi an nan Temple du Savoir lan. Se 2 chercheurs bibliques, se Dominique Kam epi Jean Denis Louvens, avèk yo, bien entendu, n ap analize l'importance de la Semaine Sainte. Nou pral obsève premyè poz komèsyal la, men lè nou tounen, nou gen plizyè lòt kesyon nou ap gen pou n abòde avèk nos deux invités. Pa egzanp, n ap pral gade, gen yon kesyon de pwosè mwen k ap pale la, yon pwosè, gen de nèg, gen de espesyalis ki estime jan pwosè Jezi an te fèt, yo ap remete l an kesyon. Nou pral gade avenir demach sa a, èske l nesesè pou ta refè pwosè Jezikri an? Kisa sa pral bay? M tande sa ap pale anpil. Epi, èske nou dwe konsidere Lisifè ou Satan kòm le fils de Dieu? Èske se pitit Bondye yo ye? E Kam, m ap gen pou nou retounen sou aspè sa a. Nou pral gade tou ansanm de kondisyon pou kapab obtenir la vie éternelle, sa pou moun fè pou gen lavi etènèl jodi an. Epi, poukwa pa, diferans ant Jezi Kris, Yahshua, Eli, Jan le Batiste, ou gen anj Mikayèl, epi Moyiz, èske yo sanble, sou ki pwen yo sanble, sou ki pwen yo pa sanble? Resanblans, m pa konnen, nou pral gade kesyon sa yo au retour après la pause, bien évidemment. Eben, merci de votre fidélité, vous avez fait un très très bon choix, ou konn sa deja. Eben, merci, c'est l'heure de la pause pub, n ap tounen tout de suite après. Fredi ka chante pou yo la, se vre, bagay la serye. N ap raple w ou sur Radio Téléstorm, chaîne 2, 106.5, pa bliye nou live sur YouTube. Comme d'habitude, n ap salye nos youtubeurs, hein, ki toujou branche, ki relijyezman atache viscéralement à Blocus. Pami youtubeurs yo, ann site, nou gen nos youtubeurs aux États-Unis, Canada, en France, nou genyen Chili, nou gen Brezil, nou gen zanmi nou yo Bahamas, chak aprèmidi yo swiv emisyon sa. Nou gen Blok e Gwadloup, nou gen Laswis, Nou genyen zanmi nou o Meksik, chak aprèmidi yo swiv emisyon sa, Guyane française, nou gen Lil Turc, nou gen Matinik, nou gen End, nou gen Arjantin, nou gen Endonezi, nou gen Kiraso, nou gen Sen Maten, Kore di Sid. Anpil zanmi ki toujou ap swiv nou, nou salye yo. Nou gen Kore di Sid, Larisi, Bengladèch, Jamayik, nou salye zanmi sa yo. Nou genyen Panama, Afrik di Sid, Liban, Mali, Japon, Bilgari, nou gen Espay, Vyetnam. Nou salye zanmi sa yo ki toujou ap swiv nou, ki pa janm rate yon blokis. Nou gen Tayland, nou gen Filipin, nou gen Sen Maten, nou genyen, alò Sen Maten, pati fransèz e pati neyèlandèz. Nou genyen Alemagne, ou gen Aruba, ou gen Irak, nou gen Pòtoriko, nou gen Ejip, nou gen Maròk, nou gen Arabi Saoudit, nou gen Aljeri. Tout zanmi sa yo, nou salye yo. Turki, Pakistan, Emira Arab Ini, nou gen Afrik di Sid, nou gen Gwatemala, Hong Kong, Siri, se toupatou nan mond lan depi l fè 5 è pil, e zanmi sa yo branche sou YouTube lan. E dayè, nou ka verifye yo ap swiv nou la, nou salye nou epi nou renmen nou tout. Byen antandi, si w apèn branche, jodi an nan espas sa, nan Temple du Savoir lan, espas gran deba sa, nou gen 2 envite. Dans un premier temps, gen Dominique Kam, li menm ki se chèrchè biblik, epi nou genyen, e nou gen yon lòt envite ankò, se Louvens. Alò, les chercheurs bibliques, Dominique Kam epi Jean Denis Louvens, se 2 envite sa yo nou genyen nan blokis. Men toutalè, oditè, telespektatè, k ann Ayiti ak aletranje, nou pral gen posibilite tou pou n kapab entèveni nan deba sa. Nou gen plizyè nimewo de telefòn ki disponib pou ou menm. Ou konn nimewo deja, n ap raple yo sèlman pou nos compatriotes vivant dans la diaspora, 954 214 38 14. Nou gen 37 30 60 79 pou zanmi k Ayiti yo, epi 28 11 96 69. Pasyante, toutalè, n ap gen posibilite pou n kapab entèveni live nan deba sa. Alò, Jean Denis Louvens, y ap pale souvan de fèt Pak. Ou ka fè yon rapèl istorik pou nou de fèt sa a? Mèsi Pierre Richard. Nou retounen salye zanmi oditè, telespektatè avèk entènot nou yo. Relijyon vin ban nou Pak aktyèlman la, men Labib, w ap wè nan Bib la, sitou an kreyòl la, yo mete fèt jwif yo. Se sa ki te Pak. Pak se te yon fèt delivrans, kote chak lè y ap fete li, e pèp Izrayèl la te genyen pou l raple e delivre Kreyatè a te delivre li soti nan peyi Lejip. Si w ap gade pou konprann Pak la, lè w ale nan Levitik 23, ou wè kijan Pak la te dwe fèt, ki se katòzyèm jou nan premye mwa nan ane a. Katòzyèm jou premye mwa nan ane a. Kidonk, jan yo pran Pak la kounye a avèk relijyon, yo di w se la rezireksyon de Jezi Kris se lanmò. Menm Mesi a li menm tou, Pitit Kreyatè a, li te fete Pak la. Si w li Lik, w al nan Lik chapitre 2, le vèsè 41, 42, kote li di, chak ane, paran Mesi a, paran Emanyèl, monte Jerizalèm pou y al fete Pak la. Yo di lè l te gen 12 an, li menm li toujou kenbe koutim lan. Kidonk, fèt Pak la, e fèt delivrans lan, s on fèt ki te toujou la, kidonk moun yo vin kounye a vin rele l Pak. Lè nou chèche nan tout Bib la tou, mwen pa wè nan Bib la kote k gen yon semèn ki rele semèn sent. Kidonk, e Pak la, ki kote l te dwe fèt? Pak la dwe fete a Jerizalèm. Si w gade nan Detewonòm 16 vèsè 16, li di twa fwa pa ane, moun yo gen pou yo monte Jerizalèm pou y al fete nan fèt sa w ap wè fèt delivrans lan ladan l ki se sa yo vin rele Pak la jounen jodi a. Dakò. Wi, e pou m ajoute tou, Pierre Richard, fèt Pak la se yon fèt payen ke li ye nan sans ke yo vin melanje l avèk anpil bagay ki soti nan sa yo rele Easter an anglè. Easter, ki mo ke w wè nan Easter? Ou wè est. Sa se yon selebrasyon de solèy ke li ye. E nou wè ke fèt sa a te konn selebre pou 2000 an avan Mesi a te sou tè a. Yo te konn selebre l menm avan pèp Izrayèl la te kite Lejip. Sa ke yo vin melanje avèk fèt delivrans lan, fèt san pen ledven an pou yo vin rele l Pak. E kisa ke nou wè ladan l tou? Ti dlo la, pa li pa klere chimen la. Wi, ti ka chante pou yo la. Se vre, bagay la serye. Men bagay. la, pale pa klere chimen la, pou edika chante pou yo la, se vre, bagay la serye. Se yon zidòl ke li ye. Senbolik. Èske se yon zidòl ke li ye? Non. Pa gen okenn kote nan Bib la kote li di nou pou nou fè yon pwosè. Kreyatè a bay pèp li a, pèp nou menm tou. Ayiti se youn nan nasyon sa yo. Nan Jenèz 35 vèsè 11, nou li anpil nasyon ap soti nan Jakòb. Ayiti se youn nan plizyè nasyon sa yo ki soti nan Jakòb. Nou menm, Kreyatè a ba nou, al li Levitik 23, li ba nou 3 gwo fèt e lòt fèt toujou pou nou kenbe chak ane. E se fèt sa yo pou nou fete, men se pa fèt payen, se pa fèt ki soti nan imajinasyon nou nonpli. Lisifè, oubyen Satan, si w vle m di l konsa, èske l pa pitit Bondye tou? Bon, Lisifè, èske li se yon moun oubyen m pa konnen ki, kisa ke nou panse? Lisifè, li se yon lespri ke li ye. Li pa yon moun nan sans ke Adan se pitit Bondye. Li pa yon pitit Bondye menm jan ke Adan se yon pitit Bondye, menm jan ke Mesi a, David se yon pitit Bondye. Li se yon lespri. Non, Emmanuel. Emmanuel se yon espri tou. Li pa yon lespri. Apa li gen yon manman? Apa li gen yon papa? Li pa yon lespri. Non, men yo pa respekte kesyon bagay syantifik yo, pa gen spèm, se yon bagay espirityèl, se yon bagay Lesentespri. Non. Ou dakò avè m ki rive bay Emmanuel? Se an detay, se yon emisyon pou nou ta pran apa, pou nou byen, byen, byen detaye sa, Pierre Richard. Men Kreyatè a, lè nou li, an nou pran l, paske Bib la nesesè, Detewonòm 18, vèsè 15 a 19, an nou wè èske Kreyatè a ta pral voye yon demi Dye, yon moun ki mwatye lòm, mwatye Dye. Yo di 100% lòm, 100% Dye. Èske yon dlo, si w gen yon vè dlo nan men w, èske vè dlo sa a kapab 100% dlo e li 100% wòch? Nou pa t bezwen al lekòl. Li pa kapab 100% dlo pou w kapab bwè l e an menm tan li se w wòch. Sa li ineksplikab, li pa kapab fèt, jan ke frè nou sot di nou an, Bib la di yon bagay, men relijyon ba nou yon lòt bagay kenbe ki nan ki an kontradiksyon avèk lojik, Dominique, fon ti tande m, se paske l te Dye ki fè ke l pa fè peche. Ou dakò avè m? Paske si l te imen, totalman imen, l t ap fè peche wi. Ebyen, kisa ke Kreyatè a di? Paske depi se imen w ye, ou te sou pit tè sa a, ou wè, ou konprann dimansyon ke m ladann nan. Se sa fè m di w ke Jezi an, l te gen plizyè dimansyon. Mwen se sèl Jezi Kri wi kòm òm e alafwa Dye ki vin sou latè ki pa fè peche. Pa gen moun non ki pa fè peche. Kisa ke nou li? E ankò, sa se yon lòt sijè ki trè enpòtan. Nou li ke li te san peche. Li te san peche. Men il fo ke nou konprann ke lè nou ale nan Sòm 110, vèsè 1 a 2, pa egzanp, wè vèsè 7, ann al ladann, kenbe kote w ye nan Detewonòm nan. Li te san peche paske se te Dye. Non. Se pa paske se paske li te san peche paske Kreyatè a te wete peche l yo. Si l te peche, tout peche l yo te vin padone. Kounyela, lè peche l yo padone, kounyela, Li san peche. Men li te fèt pa yon fi, li te fèt pa yon gason. So, kisa sa vle di? Sa vle di ke li te yon imen. E tout imen nèt peche. Bon, Mesi a pou tèt pa l, Syantifik yo ap gen pwoblèm avè w sou aspè sa a. Pierre Richard, Imen. M di w syantifik yo eksplike kòman pou moun fèt. Nòmalman, nòmalman, yon sperm, san sperm nan pa kapab fèt. Pa t gen sperm ki te tonbe nan Mari, ou dakò avè m? Li te tonbe. Il fo ke te gen sèks. Non, li pa fèt konsa. Lè ke. Se yon mirak, de tout fason, e w ap dakò avè m. Non, m pa kapab dakò, se Bib la pou n fè pale. Enben, ann fè Bib la pale. Men sa n ap, men sa, men, ann nou pran sa anvan. Ou di l te san peche, pa vre? Sa vle di ke li pa t janm te peche, jamè, jamè, jamè. Bib la di li san peche nan sans ke si l te peche, Bondye padone peche l. Men, lè yo te mande l, lè yo te rele l bon, lè yo te rele l bon, ki repons ke l te bay, si w raple w, Pierre Richard? Li te di, pa rele pyès moun bon. Li pa t aksepte pou te rele li menm bon. So sa vle di ke li menm, li konnen ke etan yon lòm, te gen bagay ke petèt li te fè, te gen bagay ke petèt li te di, ki pa t fè Papa a plezi. So li di w pa rele pyès moun bon, e se li menm yo te rele bon an, wi. Li di, sof Papa nou ki nan syèl la, sèl li menm ki bon. Eben, mwen kwè ke Emanyèl, li tou reponn keksyon an. Èske l te san peche? Men annou al nan Sòm 110, e nou ap wè nan ki vèsè ke nou ap pran ni, pou nou ale dirèkteman, eskize m, wi, nan Sòm 2, Sòm 110 la, nou panse ke pa rapò avèk keksyon yo, n ap vin sou li kanmenm. Men lè nou al nan Sòm 102, Sòm, eskize m, 2, vèsè 7, li l pou nou, frè m. Sa se Papa nou ki nan syèl la ki ap pale de Mesi a. Wa di, M a fè nou konnen sa. Di, kiyès ki di? Wa di. Wa. Se Kreyatè a ki wa. Ann ale. M a fè nou konnen sa. Kreyatè a deside, li di mwen, Ou se pitit mwen. Depi jodi a, se mwen ki papa ou. Oke. Ou se pitit mwen depi jodi a. Apati de ojodwi, mwen se papa ou. Sa vle di ke te gen yon tan ki rive nan lavi Mesiya ke lavi l vin pran yon lòt dimansyon pa rapò avèk Papa nou ki nan syèl la. Se lè sa a ke Papa a te anwete l nan sans ke li te di, bon, jounen jodi a menm, misyon w kòmanse, ou se yon nouvo kreyasyon. E depi lè sa a, li te vin san tach, san repwòch, san peche. Wi, lòt avanse n ka fè tou. E, tout pawòl pwofèt yo di l ap soti nan twòn David la. Kidonk, si l pa pitit Jozèf, se pitit Bondye l ye. E kounye a nou wè menm Bondye, yo relijyon moutre w menm Bondye li vyole lwa. Kòman Bondye vyole lwa? Li di piga n fè adiltè, li fè adiltè avèk Mari. Se sa yo moutre n si l se pitit Sentespri. Jozèf soti nan twòn David la, nan Jida. Se la tout pwofèt yo di se la l ap sòti. Il est le lion de la tribu de Juda. Men si se pitit Sentespri l ye, kijan l fèt sot nan Jida? Sa se yon lòt aspè ankò. E gen teyolojyen k ale pi lwen pou yo di w se yon repons Bondye bay menm Satan, paske Satan t al kouche Èv. Bon, se pa sa ke nou p ap di sa non Pierre Richard, men n ap pale. N ap pale, ok. An nou wè yon lòt aspè nan kad deba sa, paske se limyè n ap chèche. Wi. E n ap toujou fè trè atansyon pou nou pa blasfème nan deba sa. E nou pral gade lòt aspè, sa pou moun fè jodi an pou jwenn lavi etènèl. Ou vle reponn, frè m? Konkrètman. Sa pou n fè jodi a pou n jwenn lavi etènèl, se rekonèt kilès nou ye. Tounen nan idantite nou. Paske Izrayèl te gen yon idantite, l te gen yon kilti, e lwa Izrayèl, se te lwa mozayik yo, se te Tora, se te liv lalwa yo. E si n ap gade sou kiyès tout siy yo nou jwenn yo, se sou nou menm pitit negriye yo. E jounen jodi a, travay n ap fè apati tout rezo sosyo yo, apati radyo, televizyon, se montre pèp sa a kilès li ye. Se Donk, lavi etènèl, se la, se ladann li ye. Donk, pa gen kesyon de batèm, pa gen kesyon de lafwa, pa gen kesyon de lapriyè, sa yo pa ladann, batèm. Non, poukisa w di sa, Pierre Richard? Non, non, m poze kesyon. Ou konprann? M poze kesyon. Non. Se konn tèt ou, se la l bay kòm repons, mwen m apwofondi l. Èske l rive la sèlman? Èske il fo ke nou lapriyè menm? Il fo ke nou mande padon pou peche nou yo. Di kòmandman yo. Men kisa ke peche ye? Peche se transgresyon lalwa. Eben, se pa senpleman mande padon apre retounen nan menm salte a ankò. Se mande padon kounyela pou fè pi byen nan jou k ap vini yo. Se sispann peche. Sispann dezobeyi lalwa ke Bondye te bay pèp li a. Dakò. E tout lalwa sa yo ekri. Ou vle lavi etènèl, w ap jwenn li. Men sa n ap fè. An nou ale nan Jan. An nou wè kisa ke Mesi a te di menm. Pou nou fè Bib la pale, apre m panse ke nou ap gen ase. Nou pral resevwa apèl yo toutalè. Tan. Ok. Se nan Jan 12. E m panse ke nou ap kòmanse li anviwon vèsè 45 yo. An nou gade pou nou wè. N ap li l trè rapid pou nou pa pèdi twòp tan. Ou mèt pran li nan vèsè 44. Emanyèl di byen fò, li di, Moun ki kwè nan mwen, se pa nan mwen sèlman li kwè, men li kwè nan moun ki voye m lan tou. Ok. So, li di ke moun ki kwè nan mwen, se pa nan mwen menm yo kwè non. Yo kwè nan moun ki voye m nan. Yon sèlman, wi. Yon sèlman nan fraz la, wi, la. Non, gen yon sèlman. Sa vle di ke, reprann fraz la ankò. Reprann ankò, frè m. Reprann. Moun ki kwè nan mwen, se pa nan mwen sèlman li kwè, men li kwè nan moun ki voye m lan tou. Nan anglè, li di, He that believeth on me believeth not on me. Moun ki kwè nan, moun ki kwè m, pa kwè nan mwen. Se sa anglè a di, li pa di sèlman non. Li di ke moun sa pa kwè nan mwen. Li kwè nan moun ki voye m nan, paske li reprezante lapawòl. Non, men gen kontradiksyon la ant vèsyon kreyòl la epi vèsyon anglèz la. W ap jwenn anpil kontradiksyon nan kreyòl la, Pierre Richard, malerezman. An nou kontinye byen rapid, vèsè 45. E kote l di papa m avè m se yon sèl la? An espri. Paske li di ke se nou menm ki pou fè yon sèl ansanm avè l, ansanm ak Papa a tou. Vèsè 45. Moun ki wè m, li wè moun ki voye m lan tou. Moun ki wè m, enben, se pa dèske li se Bondye, non. Li di moun ki wè m, li wè moun ki voye m nan. Paske li se pòtpawòl Bondye, li reprezante Bondye. De moun diferan. Kontinye pou mwen. 46, Mwen menm, mwen se limyè sou latè. Tout moun ki kwè nan mwen p ap rete nan fènwa. Alelouya! E, sonje, li se lapawòl. Pou kwè nan li, se pou kwè nan pawòl Papa a, pawòl ke Papa a te mete nan bouch li a. Vèsè 47. Lè yon moun tande pawòl mwen yo, si l pa kenbe yo, se pa mwen k ap kondane li. Paske mwen vin pou delivre moun, mwen pa vin pou kondane yo. Ok. Kontinye pou nou. 48, Men moun ki refize kwè nan mwen, ki pa asepte pawòl mwen yo, li jwenn ak sa k ap kondane l lan. Pawòl mwen te di yo, se yo menm k ap kondane l lè Enben, sa vle di ke se pawòl ke Papa a te bay Moyiz avèk tout pwofèt yo, se pawòl sa a ki ap jije nou, se pawòl sa a ki ap kondane nou. Dakò. Ou vle wayòm syèl la, se pou viv daprè lapawòl la. Dakò, ann pran dènyè eleman sa, piske nou pral kòmanse resevwa apèl yo. E souvan yo konn di w Jezi, m konn tande moun di w se li k anj Mikayèl lan, e li k te batay nan syèl lan, ki te chase Satan, èske se vre? E nou pou di m sa. E m wè la manifestation divine li pran plizyè fòm. Ou wè se Enòk, Eli, Jan Batis, se, konprann, Moyiz, Mèlkisedèk. Ou ka ban nou ti eksplikasyon sou ansanm de non sa yo? Sou ansanm de non sa yo. Wi, se diferan moun ke yo ye. Men menm avan ke nou fini, ban m li dènye vèsè sa a. Li di, Mwen menm, mwen konnen tout kòmandman l yo bay lavi ki p ap janm fini an. Se kòmandman Kreyatè a. Ou te mande w keksyon sou lavi etènèl? Se nan obeyisans kòmandman Kreyatè a, lalwa Bondye yo, ke nou ap jwenn lavi etènèl. Sa se Jan 12, vèsè 40, vèsè 50, dènye vèsè a. Bon, keksyon w te mande a, men m pa twò konprann keksyon an. Ou pale de Mèlkisedèk, ou pale de Jan Batis. Èske Mèlkisedèk la, yo di se li menm ki pran plizyè fòm? Yo di Jezi an, m pa konnen, pitit Bondye al pran plizyè fòm sou latè. Dèfwa yo voye l al chita avèk lo, m pa konnen, m tande teyolojyen ap fè bagay sa. Se yon sèl fwa ke li te vini deja. Se pa Mèlkisedèk ke li ye. Mèlkisedèk se yon lòt lòm ke li te ye. Men Mesi a se yon lòm apa. Kote ke nou li nan Nouvo Testaman an ke li pale ke Mesi a vini sou lòd Mèlkisedèk la, prensipalman, sa vle di ke Mesi a ap wa e li ap gran prèt. Mèlkisedèk, li te wa Jerizalèm e an menm tan, li te prèt tou. Kote l te sòti? So, se nan sans sa. Kote l te sòti? Se te yon imen? Nòmalman. Ok, se te yon imen. Nòmalman. Enben, e san tranzisyon, nou pral kòmanse resevwa apèl yo. E jodi a, n ap raple, nou gen 2 envite nan blokis, se Dominique Cam hein, epi Jean Denis Lovens. Alò, tou lè de se de chèchè biblik yo ye, donk avèk yo n ap analize l'importance de la Semaine Sainte. 954 214 38 14 pou zanmi ki aletranje yo, epi pou nos amis d'Haïti, se 37 30 60 79 28 11 96 69. N ap note. Nou gen yon zanmi aletranje. Bonsoir. Bonsoir PRG. Bonsoir mon frère Neptune, l'homme de New York. Ann ale. Mèsi anpil, m ap salye envite w yo, les deux invités ke w genyen la a, epi felisitasyon mesye. Genyen kesyon mwen, kesyon mwen, nou sot fè yon bèl rale tout o debi de emisyon an. Mwen idantifye gen yon bagay, mwen espere ke nou ka dekode l pou mwen, espesifikman, pwoblèm pandan n ap dekode l la, n ap dekode l tou pou tout entènot yo, pou telespektatè, telespektatris, tout elèv ki renmen gwo kokennchenn emisyon sa a. Men kesyon m nan. Si Emmanuel pale, li di ke, sitou nou n ap pale de rezireksyon, de espas tan sa a ke nou ye jounen jodi a la. Si li di ke sa ki te rive Jonas la, se menm bagay la k ap rive l tou. Premyèman, eklèsi pou mwen, lè sa k te rive Jonas la te rive l la, aprè, èske Jonas te mouri medikalman, syantifikman? Nou konn prensip lè yon moun mouri, sa k pase l. Donk, èske Jonas te mouri? Mentenan, kounye a, e pa rapò a kesyon sa a, moun yo pral pi byen konprann sa k te pase a nan espas tan ke n ap pale a la. Dezyèm kesyon, e PRG gon bagay ke l sot di la, pa rapò a kòman yon moun fèt. Nou lòk sou latè, kote espas n ap viv la la, gon prensip envaryab, endestriktib, syantifik ki etabli ke pou yon moun vin fèt sou tè sa la k ap òbite otou de solèy la, ou oblije pase pa spèmatozoyid e ovil. Èske nou panse ke Emmanuel ta ka pase pa yon lòt fason pou l vin fèt sou tè sa la a, sitou ke l pase pa yon matris, li soti anndan vant yon fanm? Eksplike nou klèman pou tout oditè ka pi byen konprann fenomèn. Mèsi anpil wi, m gen lòt kesyon wi, men m kite espas pou lòt moun poze kesyon. Mèsi Neptune. N ap kontinye resevwa lòt apèl. Epi note sa pou mwen Cam, Pourquoi le créateur li kache vizaj li hein? M tande ate yo toujou ap poze kesyon, yo di y ap pale de yon kreyatè li kache vizaj li toutan. Nou gen yon zanmi aletranje ankò, bonsoir. Alo, bonsoir Pierre Richard. Bonsoir zanmi m. Bon, m ap felisite w avèk anpil jantiyès ou gen, metriz ou gen lakay ou ke e pa tout moun ki kapab host yon show parèy konsa. Mèsi. E m ap di bon bonswa avèk Frè Dominique e Louvens. M gen 3 kesyon pou nou jodi a la. Premye kesyon m ta renmen konnen an, pou yon pakèt moun ki pa kwè nan Bib la, epi m ap pale, e pa tankou ke m pa konnen, m pa rekonèt Bondye pa egziste non, pa ditou. But, pou moun ki pa kwè nan Bib la, kòman ou te kapab konvenk yo ke Bib la li pa date. Ou wè sa m di w la? Li pa gen yon lè yo di w ki kilè Ansyen Testaman an te ekri, e li pa gen yon lè Nouvo Testaman an te ekri. Anpil de fwa, li ap pale dans le commencement, menm jan an Ayiti, m sonje il était une fois, sesi, lòt bon bagay sa yo, yo kòmanse. Dezyèm kesyon m genyen an, yo di ke Bib la li enspire pa dèzòm, pwofèt, but menm moun sa ki enspire de Bib la, yo pa ekri, yo pa ekri liv la. Lè w ap gade, si w al gade nan liv la, nan index Bib la, yo pale w selon Matye, selon Lik, selon Jan. Moun sa, sa vle di, e liv pa yo, yo enspire, sa vle di menm moun sa yo, se yo menm ki ta sipoze ekri liv la, but se pa moun sa yo ki ekri liv la. Twazyèm kesyon ke mwen gen pou ou, le pli souvan relijyez yo, e m ap pale an fason de entèpretasyon relijyez yo, lè anpil de fwa lè kretyen yo, lè y ap pale dèfwa, yo di ke Bondye gentan prevwa le futur. Sa vle di gentan konn tout sa ki pral rive, tout sa ki te rive deja. Si Bondye vrèman vre ki te kreye anj de limyè, E jounen jodi a, nou vin konnen Angeline Mercénis ki vin depi Satan Lisifè a. Poukisa li te kreye anj sa a? Li gentan konnen ke li t ap vin devyen Satan, poukisa li te oblije kreye l? Èske se yon pwofesi sa te ta sipoze pou rive? Si vrèman vre ke, si e sa vrèman vre li te kreye l la, e li te gentan konn sa li ta vin devyen, sa vle di nou menm lèzòm, nous sommes des innocents. Men se pa sa vrèman vre, Bondye pa ka prevwa fiti jan n panse a. M ta renmen konn, m ta renmen pou ta pale de sa enpe pou mwen. Paske gen lòt kesyon, but m konnen lòt oditè entènèt yo, yo gen kesyon y ap poze nou tou. Mèsi bokou. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. N ap kontinye a la va vit resevwa lòt apèl, oditè, telespektatè ann Ayiti, aletranje, paske lè ap vanse sou nou a pa de jeyan, 37 30 60 79 28 11 96 69 954 214 38 14. Nou gen yon zanmi Ayiti, bonswa. Nou pèdi Ayiti a. N ap pran yon zanmi aletranje ankò. Bonswa. Nou gen yon 954 214 38 14. Bonswa. Alo, bonswa. Bonswa, pale fò pou nou silvouplè. M tande w trè ba. Wi, alo, bonswa. Bonswa zanmi m. M te tande w talè a, m pa tande w ankò non. Wi, wi, bonswa. Wi, ou te pale, n ap tande w. Ok, kesyon mwen genyen se plis pou Renan Lovens. Pale pli fò zanmi m, m tande w trè ba ankò, ale. Wi, kesyon m genyen se pou entèvenan Jean. Paske li di yon bagay ki trè trè enteresan. Paske lè nou li nan labib, alo, selon Matye chapitre premye vèsè, depi de vèsè 18 jiska vèsè 23, li esplike kote ke Jozèf li menm te rive nan yon pwen kote ke l te menm vle divòse avèk Mari paske lè l vin tonbe ansent. Se jis aprè lè Lesentespri te vin avèti li ke pitit la l pral fè a se pitit Bondye, se sa k fè li pa t vle fè yon gran bri nan lari, li te vle kite Mari sekrètman, Lesentespri di pou l pran Mari. Men entèvenan te di yon bagay, li di ke piske Jezi Kris li menm se desandan David, kòman pou l ta fè ansent pa Lesentespri? Esplike li te fè konprann ke se Jozèf ki ansent Mari. E Jozèf te rive yon lè li te vle divòse Mari akoz de li te vin ansent. Kòman ka esplike m sa, selon Labib? Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. Note pou mwen kam e kesyon sa. E sa k ka rive yon moun ki pa kwè nan pitit la, nan pitit Bondye a, sa k ka rive l? Note sa pou mwen silvouplè, yon fason pou m ka gen yon ide pli klè sou kesyon sa ki gen rapò ak Bondye Papa, Pitit la. E nou gen yon zanmi Ayiti, Balbito, e Ayiti, oubyen aletranje, 954 214 38 14, 37 30 60 79, e pou genyen 28 11 96 69, n ap kontinye resevwa lòt apèl. Si n apèn branche, envite n jodi an, e nan blokis, se e de chèrchè biblik, se Dominique Cam epi Jean Denis Lovens. Nou gen yon zanmi aletranje, bonswa. E eskize m si m retounen ankò, se pa pou m bloke, pou m pran emisyon, pou m fè l pou mwen non. Men gon kesyon, e m pa konnen si gen lòt moun aprè m k ap vin poze l, men kesyon sa ekstrèmeman krisyal. Se li ki pral ede mond kretyen, krisyanis lan pi byen konprann pou yo kapab mete yo sou men yo. Jan m t ap eksplike a la, si Jezi ta mouri vandredi, yo di nou ke a la nevyèm è, ki vin ban nou 3 zè lapremidi, samdi apremidi pral ban nou yon jou, e ke l ta resisite vre dimanch, e se si yo di nou dimanch maten, sa ta fè dimanch granmaten avan solèy leve, sa ta vle di ke Jezi ta mouri egzak, ta resisite, ta fè egzakteman yon jou edmi. Donk, Jezi kretyen yo, selon sa kretyen yo ap ban nou la, chak ane a, ki gen 1984, paske yo di Jezi mouri a 33 zan, nou an 2019, 1984 oubyen 1985 an. Donk, bagay yo kole nan tèt nou la, nan tèt mond la, la m ap pale de mond kretyen an, se pa tout moun k ap pran nana sa a, paske m rele bagay sa a nana, bagay yo rele rezirèksyon an. Paske ou pa ka met, se sèl koulèv ke ou ka mennen lekòl, men ou p ap ka mete l chita si w ap fè kalkil tan pa rapò a sa kretyen yo ban nou. Donk, m espere ke frè nou mete kretyen yo sou men yo anndan emisyon an jodi a gras a gwo emisyon sa a ke PRG bay la. Ban m bay yon tiyo pou nou kapab pi byen konprann. Jezi, nou pale talè a la a, de entèvenan yo pale egzakteman de la lumière du monde, ke Jezi di ke je suis la lumière du monde. E nan debi de la Genèse, la lumière vini au quatrième jour de la création. Kounye a, m ap rantre nan, m pa nan nivo makwo non, m ap desann nan nivo mikwo ansanm avèk yo, m ap pote kèk sigjestyon, e lè sa yo pral pi byen konprann oditè yo, entènot yo, moun k ap swiv emisyon sa a ap pi byen konprann, y ap pi byen chita sou konesans kesyon. Kote bagay la ye? Donk, si Jezi ta resisite, ann di nou pa chache dat egzak la, jou egzak la, si Jezi ta resisite egzakteman, Dimanch granmaten, 2 zè oubyen 3 zè di maten. Si nou pran dimanch maten, 2 zè di maten oubyen 3 zè, samdi pral ban mwen yon jou. Vandredi pral ban mwen 2 jou. Jedi pral ban mwen 3 jou. Mwen di granmaten. Men se pa vre, se pa granmaten. Lè n pran, lè n konsidere ke kesyon an fèt, ke se Jezi ki se la lumière du monde, e se yon konfimasyon ke li ye, Jezi oubyen Oziris oubyen Oris, Emanyèl, kèlkeswa non ke w ba li a, kèlkeswa tag, etikèt ke w met sou li a la a, Jezi pou kounye a la, se pa nou an, pou fransè yo, anglè yo, Jezi a, nan lang sa a ke nou n ap di Jezi, Jesus la, Jesus, Jesus Cristo a, pa t janm egziste nan tan ansyen yo. Donk, Mentnan, si n ap fè kalkil la byen, si se vè 3 zè de lapremidi nou prale, ebyen, nòmalman, si n ap fè, si n ap vrè byen verifye, n ap idantifye ke lanmò a fèt vre, se te yon sipè saba, se pa yon saba ebdomadè, non, se anndan yon sipè saba, nan espas tan ke yo t ap prepare saba a, sela vle di ke bagay la ap tonbe egzakteman mèkredi aprèmidi, paske kalkil la ap ba ou mèkredi aprèmidi 3 zè, jedi aprèmidi, sa ba w 24 èdtan. Vandredi aprèmidi pral ba w 48 èdtan e samdi aprèmidi pral ba w 72 è de tan. Men pastan yo di nou ke fenomèn Jonas la. Alò, m ajoute bagay sa yo adisyonèl, se pou m kapab pouse refleksyon an pi byen, pi rapid pou moun yo, paske zanmi yo pa bezwen al ankò e y ap konprann ke efektivman lalimyè la, la lumière du monde la, te tenn vre o katriyèm jou de la semèn. E ki pral ba ou ke fenomèn nan fèt vre a la fen du sabbat hebdomadaire dans la nuit, epi pral leve dimanch maten, tout bagay yo ap fèt, sa nou rele retour à la vie a. Wi, men pa rezirèksyon non, retour à la vie. Mèsi anpil. N ap plis elabore mesye yo pou n kapab eklèsi monn kretyen yo pou yo retire nana sa ki nan tèt yo a ke Jezi mouri vandredi sen an. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Epi n ap pran sèlman 2 dènye apèl, Balbito, paske lè ap vanse sou nou a pa de jeyan. Ankò yon apèl aletranje. Bonsoir. Bonsoir. Pale fò, m tande trè ba. Bonswa zanmi m, ann ale trè kout pou nou silvouplè. Ann ale. Ok. Non pa m, non pa m se Julson, m di anpil mèsi avèk PRG k ap fè yon gran travay. W ap koupe, chanj, kote, rete kote w te ye a talè, w ap koupe. M pa tande w, m pa tande w. Chanj, w ap pa tande nan radyo a, pa tande, nan òdinatè a. Pale nan telefòn nan dirèkteman. Ok. Exactement. Yeah, yeah, yeah. Ou konprann sa k ap fèt la. M di mèsi avèk mesye PRG k ap fè yon gran travay nan kominote a e tout entèvenan yo. M ap jwenn Jean Denis, Lorvens, Dominique, Charles, mesye Mion, Fòtman. Mwen gen yon kake kesyon, bon, n ap fè l trè kout, jan nou di deja. Trè kout, paske lè ap vanse sou nou, pa pran Nou konnen, ok, nou konnen ke yo di Jezi vyen de Nazarèt, pa vre? Men, Bib, ann di pwofèt yo, apot yo, moun ki nan Bib la itilize yo, kòman non yo fè chanje, ann di like, an Jil, Pyè, Jan, Etyèn, M ta renmen yon klarifikasyon sou sa, silvouplè. Mèsi anpil. E an menm tan tou, ok, nou p ap kenbe paske gen anpil moun, ok. Dakò, mèsi anpil. Nou gen anpil kesyon. Epi le dernier appel, Balbito. N ap prale trè vit, wi, e Dominique, epi Lovens. Moun k ap rele w. 130 segonn. Ayiti, e nou gen yon zanmi Ayiti, e Balbito, e ok, ankò yon apèl a letranje, zanmi entènasyonal yo trè mobilize. Nou gen yon zanmi, bonswa. A letranje. Wi, bonsoir. Wi, mwen branche show a depi Utah, mwen salye Jean Denis Lovens avèk Dominique Kam. Kesyon mwen genyen an, mwen ta renmen konnen lè Jezi te di si yo sète Pyè, je bâtirai mon église, m ta renmen konnen de ki legliz kap pale. Mèsi. Mèsi anpil. Ann ale repons yo, 1 minit, 1 minit 15 segond. Balbito, e n ap prale trè rapidman e nou p ap gen tan twòp non. Ann pran dènye zanmi sa non Balbito. Ann pran dènye zanmi apèl entènasyonal sa pou n tou fini avèk seri dapèl yo. Ann ale. Bonsoir. Trè kout, nou ba w kèlke segond. Ann ale. Bonsoir. Alo, bonswa. Bonswa, zanmi m. E m ap remèsye mesye Pierre Richard, e m ap remèsye Doc Lorvens, m ap remèsye Dominique Charme, se Sanon Tudor depi Meksik. M salye tout moun k ap koute emisyon sa la. E m ta swete tout popilasyon ayisyèn nan pou yo pran san yo pou yo gade emisyon sa a. Paske sa w wè k ap di nan emisyon sa a se bagay ki vrè. Paske pèp ayisyen an li pa sipoze rete nan relijyon jounen jodi a, li sipoze rete nan Bib la. Sa Bib la di se li pou nou fè. Se sa k fè nou menm Ayisyen n ap peye tout konsekans sa yo, nou sou dezobeyisans, paske nou menm nou se pèp Bondye a, nou sou dezobeyisans, men se tounen pou nou tounen vin jwenn Bondye, pou nou tounen vin jwenn Bondye, men se lwa yo avèk kòmandman, paske nou se vrè pèp Izrayèl la. M p ap kenbe anpil, m salye tout moun nèt, se sa nou Tudor depi Meksik. Mèsi anpil, Mexique. Ann ale Cam epi Lovens, si n ka reponn nan 40 segond, 30 segond, sa ap fè n plezi pou n ka satisfè tout zanmi k rele poze kesyon yo. Epi, pou zanmi k pa gentan poze kesyon yo, nou ka adrese yo nan nimewo WhatsApp lan ki se 37 62 47 95. 37 62 47 95. Ann ale pou repons yo. Ok. Ebyen, premye keksyon an, si nou raple nou, yon zanmi rele, nou fè li, nou kontan pou keksyon an. Li mande nou pou nou dekode pou li sou sijè kote ke Emanyèl te di ke tankou Jonas, li fè 3, l ap fè 3 jou 3 nwit nan lanmò. Men li te mande èske Jonas te mouri. Menm jan avèk Jezi. Ok. Ebyen, sa ke nou kapab di pou keksyon sa, se lòske Emanyèl t ap di ke se siy Jonas la ke li ap bay, li pa t di ke tout sa ke li pral pase yo, se menm sa ke Jonas te pase tou. Li pa di ke sa Jonas te pase yo, se egzakteman sa ke li pral pase. Li senpleman t ap pale de nonb de jou ke Jonas te fè anndan vant pwason an. Li menm, li fè 3 jou, 3 nwit, oubyen 3 nwit, 3 jou anndan lanmò, anba tè, pou tèt pa l. So, li t ap pale w de nonb de jou ke Jonas te fè a. Ann pran lòt kesyon, Dominique. Bon, trè, trè kout. Paske m pa vle ke gon zanmi, gon kesyon pa gentan reponn. Se te, poukisa Kreyatè a kache vizaj li? Se Pierre Richard ki te poze kesyon sa. Wi, paske lè zate poze kesyon sa souvan, moun ki ap sonbre dan lateism yo toujou li di, yo di bon, y ap pale de yon Dye, men Dye a toujou kache vizaj li. Pou Se pa dèske l kache, li di konsa ke si w wè l, w ap mouri. Tèlman li gran, tèlman li pwisan, tèlman li san tach, tèlman li pur. Si w wè l, w ap mouri. Se pa kache l ap kache vizaj li non, men ou pa nan nivo pou w nan prezans li. Nan dènye tan, Pierre Richard, nou tout n ap wè l. Lòt bagay pou nou avanse avèk kesyon sa, e ansyen paran nou yo, ansyen pèp biblik la, yo te mande Moyiz tou, se li menm ki pou al pale avèk Kreyatè a, yo di yo pa ka sipòte bagay konsa. Detewonòm 18. Tèlman te gen boulvès. Kidonk, Kreyatè a l pa kache fas li, men se demann nou an la griye. Egzakteman. Dakò. Ann kontinye. Twazyèm keksyon an. Pou moun ki pa kwè nan Bib la, kouman nou kapab konvenk yo Bib la pa gate, pa gen keksyon de Nouvo avèk Ansyen Testaman? Tande, Dominique, gon kesyon nou n ap sote la, paske menm oditè a te di, Li konnen tout kondisyon pou yon moun vin sou tè sa, kijan pou yon òm pou l vin fèt. Li di, èske Emanyèl se pa spèm li te pase? Èske istwa Sentespri te kouvri Mari a, èske se yon istwa ki vrè? Nan, lè nou gade nan menm chapit vèsè premye nan Matye, nou wè ke Matye kòmanse avèk jeneyoloji Mesi a. Li kòmanse e li detaye de Adan jiska Abraram, de Abraram jiska David, Salomon, de David a Salomon jiska lè pèp la antre nan Babilòn. Yo soti nan Babilòn jiskaske Jozèf fè Pitit Bondye a, Emanyèl. Kouman, pou ki rezon pou Matye ta antre nan detay jeneyoloji a, e daprè Labib, jeneyoloji a nou trase l, liy nan nou trase l nan gason an. Kouman pou l fè trase liy nan, apre lè l rive sou vèsè 18 a 23, pou li voye tout sa ke li te di nan premye 16 vèsè yo nan gabich? Non. Li t ap fè nou konnen ke Emanyèl soti nan Jozèf. Dakò, ann kontinye. Lòt kesyon, ann ale pou lòt kesyon yo. Apre, frè a te mande pou nou konvenk pèp la. Eben, se Lesentespri ki ap konvenk moun ki merite pou Kreyatè a konvenk yo. Men nou kapab wè ke tout sa ki soti nan bouch li yo, tout sa ke li di ki pral rive yo rive vre. Li te di nou, si nou dezobeyi lalwa l avèk kòmandman yo, nou ap nan mizè. Enben, jounen jodi a, tout malediksyon ke Kreyatè a te pwononse sou pèp Izrayèl la, tout malediksyon sa yo nèt tonbe sou Ayiti. Sa se prèv ke Kreyatè a egziste. Lagè pou libète a, kote ke Kreyatè a te travay avèk Ayiti pou nou te bat 3 pi gwo pwisans o lemonn, se prèv ke Kreyatè a vivan. E prèv la, li toupatou, se gade pou gade l, w ap wè prèv ke Kreyatè a egziste. Pa gen keksyon de Nouvo avèk Ansyen Testaman. Genyen ekriti sen yo, genyen pawòl ki te vin jwenn pwofèt yo, se lòm ki divize l an de pou yo kapab kreye relijyon. E lòt bagay n ap di tou, lè apot Pòl t ap pale, lè Jan t ap pale, lè Mesi a t ap pale, yo pa t gen okenn liv nan men yo. Se te Ansyen Testaman. Se te lwa yo, se te pawòl pwofèt yo. Dakò. E menm frè sa m ap ba nou 2 minit 15 segond pou n tou fini nèt wi la avèk lòt kesyon yo. Ann ale. Sa vle di n ap fè yon travay de titan. Enben, menm frè sa te poze yon lòt kesyon, li di, se pa Matye ki ekri l, se selon de Matye, selon de Lik, selon de Jan. Wi, se istoryen ke mesye sa yo te ye. L'inspiré de Dieu. Se istoryen mesye sa yo te ye. Men lè se pawòl ki soti nan bouch Mesi a, yo fè w konnen se Mesi a ki ap pale. So diferans lan li la deja. Nan twazyèm keksyon an, relijyon di Bondye konnen tout sa ki pral rive deja. Poukisa li te kreye Satan? Satan vle di advèsè, Satan se yon espri ke li ye. Ebyen lòm nan li menm pou tèt pa l, li anpil nan nou renmen fè sa ki mal. Nou gen lespri sa ki toujou ap ankouraje nou fè sa ke nou pa ta sipoze fè. Se nou menm ki pèmèt lespri sa a aji nan nou. Se pa dèske se Kreyatè a ki kreye l nan sans ke nou imajine a. Ann a, ban m avanse pou n ale pi rapid toujou. Gen yon oditè ki te di kòman non moun nan Bib la fè chanje. E se yon bagay. Pyè, Jak rele Jan. Pyè, Jak, Jan. Se yon bagay e nou pa asepte. Wi, se yon bagay nou pa asepte lekòl. Yo anseye nou tout sa lekòl, men kou n nan relijyon nou dakò l. Paske lang lang gramè, règ gramatikal yo di, non moun pa tradui. W ap wè ou rele Pyè Richa, lè w rive ann Almay, Alman ap degaje l li di Pyè Richa. Obama rele Obama Ayiti tou. Men kòman pou n fè chanje non moun? Dakò, ann vanse. Ok. Nan yon lòt keksyon, Jozèf te vle divòse ak Mari paske se Lesentespri ki te ansent li. Sa se yon keksyon ke frè a te poze. Men lè nou li l byen, e lè nou konprann tou ke sa ki nan men nou an se yon tradiksyon ke li ye, mesye yo te fè yon efò pou yo te lage yon ti konfizyon nan tradiksyon an pou yo kapab pote plas pou le Père, Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, pou la Trinite. Men lè w gade mo a trè byen, li pa deklare, li pa di ke le Sentespri ansent Mari, non. Li di ke Mari te ansent pa le pouvwa du Saint-Esprit. Sa vle di ke ansent ke Mari te ansent lan, se Lespri Kreyatè a ki t ap opere. Se sa ki te soti nan bouch li a ki ap rive vre nan Mari. Jozèf te boulvèse paske li konnen si li al marye avèk yon dam ki ansent, daprè koutim pa nou tou, yo ap gade madanm ni mal, y ap vilifye l, yo ap gade li menm mal tou. Li konnen se te pitit li, men li te mete nan tèt li, ban m mete l la, m ap okipe pitit la, men m pral fè nòs lan avèk yon fanm ki pa gen gwo vant. An nou kontinye nan. Dakò, nou gen 30 segond, Cam, m pa kwè nou fini la, konbyen nou rete la? Sa ka rive yon moun ki pa kwè nan Pitit la. Enben, Detewonòm chapit 18, tout moun ki pa kwè nan Emanyèl, se avèk Bondye menm yo annafè. Ann reponn dènye kesyon sa a. Ki legliz Jezi t ap pale? Li t ap pale de legliz de Izrayèl. Mo legliz la se yon mo ki senpleman vle di yon kongregasyon. Legliz Emanyèl la se yon kongregasyon de pitit Izrayèl yo avèk moun ki atache yo avèk Izrayèl. Dakò. Ba yon nimewo telefòn Cam, si gen zanmi ki vle rete an kontak avèk ou rapidman. Menm avan sa tou, Pierre Richard, silvouplè, nou vle rakontre tout chè oditè Radyo Telestorm yo ke nou ap fè yon gwo revèy nan Senmak, Okay avèk Pòtoprens kòmanse 16 jiyè. pou fini anndan Pòtoprens menm, 28 jiyè nan ane sa a. Nou ankouraje tout moun pou yo vini, vini avèk fanmi w, avèk zanmi w, vin patisipe nan revèy sa a. 646 425 09 23. 646 646 425 09 23. Men lè w ban m 30 segond, ou pa bay tan, Pierre Richard. 646 425 09 23, ki telefòn pa w, Doktè Lovens? Telefòn pa mwen, nou kapab kontakte mwen nan 34 29 19 89. Mèsi anpil. Se sou nòt sa n ap remèsye tout oditè, telespektatè ann Ayiti e aletranje k t ap swiv nou. Jodi a, nou te gen 2 envite, ou konnen l deja, nan Blokis. Epi pwochèn emisyon an nou gen pou n fè avèk Cam, se sur l'occupation américaine 1915, lè mesye sa yo te anbake, lè Yankee te debake ann Ayiti. Li gen yon bann dokiman. E yo te sekrè men m wè yo sòti piblik. Fò m pou gade m wè sa k gen nan tout dokiman sa yo avèk Cam byen antandi. Epi rapidman avan n ale, men sitasyon n pote pou jodi an, La foi chrétienne n'est pas une religion du livre Notes laconiquement le catéchisme. C'est là une affirmation d'une extrême importance. La foi ne se réfère pas simplement à un livre qui serait en tant que tel l'unique et dernier appel pour le croyant. Au centre de la foi chrétienne, il n'y a pas un livre, mais une personne, Jésus-Christ, qui est lui-même la vivante parole de Dieu, dixit Benoît XVI. Enben vwala, e se sou nòt sa n ap remèsye oditè, telespektatè ak entènot nou yo. E n ap remèsye envite nou ki te mobilize pou te prezante w emisyon sa, w konnen l deja nan mikwo a non pa m, se Pierre Richard Guillaume ke tout moun konnen sou non PRG. Bonsoir politiquement, socialement et économiquement. Merci de choisir intelligemment, professionnellement et objectivement Radio Téléstorm pour vous servir la tempête de la vérité, de l'équilibre et du professionnalisme. Bonsoir bibliquement, théologiquement et spirituellement, pourquoi pas. Au revoir. Mwen pa gen jete ti dlo la.